Bonjou, bonswa. E depandamman de kote w ap gade videyo a, nan lye w ap gade l la, e nan peyi w ap gade l la. Jodi a nou vini back pou nou pote yon gwo aplikasyon pou ou ki se YouTube Studio. YouTube Studio, oh! Anpil nan nou, n ap itilize YouTube Studio, nou pa vrèman konn fonksyonalite l. Ebyen, si w se YouTuber, si w gen pou w vin yon YouTuber, Tuto sa l ap itil ou. Si w se yon YouTuber ki poko konn mete minyati sou videyo, ou di mwens ou poko konn mete sa yo rele, si w pa konn kòman pou w itilize YouTube Studio, ebyen, MW1 vin pote aktis sa pou ou. Pak! N ap deplame w. Pa bliye, si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, subscribe a chanèl la. E si w renmen tuto a, pataje l avèk yon zanmi w, fanmi w, e kite yon like pou nou, ba nou yon kòmantè, se trè enpòtan. Epi, n ap vanse. E nou prale la ba, guys. Ok guys, nou retounen. Jodi a nou konnen deja nan tit lan, nou pral pale de yon super aplikasyon. Si ou fè YouTube, si ou se yon moun ki itilize YouTube anpil, e tuto sa li enterese w. Si ou se yon moun ki gen ide fè YouTube, fè chanèl YouTube ou, e tuto sa li enterese w paske ou pral jwenn bagay, ou pral anvi fè bagay avè nou sou chanèl la. Ann ale guys, san pou kache, nou pral chèche enstale aplikasyon nou an, nou pa vle videyo a twò long, e l ap long. E aplikasyon nou an rele YouTube Studio. Men ni, YouTube Studio. N ap enstale YouTube nou. La, n ap tann li enstale. E m panse, si w fè YouTube, se youn nan meyè aplikasyon ou sipoze genyen. Si w pa genyen, se ke w p ap gen kontwòl chanèl ou a. Ou p ap ka kalkile anyen sou chanèl ou a. M espere ke ou pran le swen pou gade sa nou pral di w la, e tande sa nou pral di w la, e swiv avè nou videyo a, e menm poukwa pa menm jiska lafen. Wè guys, m panse si videyo sa enterese w, ann gade l jiska lafen, e enstale w nan yon bon pozisyon, paske nou pral ba w eksplikasyon de poukisa YouTube mete aplikasyon sa. An premye lye, n ap wè otomatikman m ouvè l, li tonbe sou yon chanèl. E ban m resòti. E ban m fèmen l byen, m te moutre nou kò. Ok. La m deyò. M gon kont You, m gon chanèl YouTube. M ka moutre nou l. E sa. M gen chanèl sa, m kreye. Chanèl sa, m kreye li. N ap wè m sou chanèl lan. Ban m eseye klike sou chanèl lan. N ap wè men ni. Chanèl la rele Lib Opinyon. E m panse li gen tout bagay yo la, kontni yo la. Ok, nou, kounya, m annik, nou sot wè, m fèk enstale aplikasyon an ki se YouTube Studio. YouTube Studio. Men ni. Guys, men ni. N ap ouvè l, n ap wè. Otomatikman m ouvè l, li tonbe egzakteman nan tablo de bò de Lib Opinyon an. Kisa Lib Opinyon an? N ap wè la, li make analistik. M ap prezante nou tèm yo. Analistik, n ap wè pèfòmans de la dènyè videyo. E si gen ankò, bon, pa gen ankò, paske li manke aktivite. Men, n ap prezante w premye paj la. Nou pral nan analistik lan ki gen dire de vizyonaj pa minit, ki se 8, view 33, évolution de nombre d'abonnés plis 5. Men, tout sa yo fèt, analistik sa se nan dènye 28 jou ki pase a. Nan dènye 28 jou ki pase a an bon kreyòl, gen, yo gade videyo a 8 minit, 8 minit, e moun ki wè l se 33, e evolisyon nonb abòne, sa vle di moun, jan li abòne nan 28, jan moun yo abòne an, se 5 moun ki abòne an bon kreyòl nan 28 dènye jou a. La, n ap wè pèfòmans de la dènye videyo. Sa se dènye videyo li rele. Mesa kon bigas resikle. Sa vle di, sa se dènye, sa se, si nou ta eseye ouvè l, n ap wè li gen yon minyati sou li. Alò, minyati sa, next video k ap vini, m ap fè yon videyo pou m di nou kòman yo fè minyati mete sou yo. Paske san minyati, YouTube manke bay videyo yo valè. Pa egzanp, si m ta play sa la, n ap wè men videyo a. Wè, sa se videyo a sou YouTube la, men ni 13 view, 3 j'aime, men ni, men 15 abòne. Ok, se pa yon. Ok, nou tounen sou li. Men ni, 13 view, 9 kòmantè, 3 j'aime, 0 je n'aime pas. E n ap wè, nou prale pi ba. N ap wè, accéder aux données analytiques. Excusez. Accéder aux données analytiques de la vidéo. M ap eseye klike sou li pou nou wè. E men ni, men done yo. N ap wè view en temps réel, se 3 nan 48 èdtan. Sa vle di nan 2 dènye jou a, nombre de view estimé se 3 grenn moun. Alò, 3 moun sèlman ki wè l nan tan reyèl. E 3 moun sa yo, pa wè l len dèyè lòt non, n ap wè sa ak sa gon distans, sa s on moun, sa s on moun, sa s on moun. Sa ak sa gon distans, sa ak sa gon distans, sa e 3 moun. Sa vle di yo mete evolisyon konsa. E durée de visionnage minute, pa minit. 28 dènye jou a, se 3 minit. Nou te wè l la, n ap wè l la ankò. Moun ki wè paj la, se 12. Moun ki wè l lan, se 12, men yo. E sa, men echèl la, a, sa genlè dezaktive ankò. Eskize m, mezanmi, ou moun yo pral nwi m la, wi. Ay, sa lè a poko rive. Ok. La, okenn mesaj p ap monte ankò. E n ap wè rétention d'audience pou moun ki di yo p ap fè odyans sou chanèl yo a, ki sèlman fè yon kont, yo lage sou YouTube, yo pa mete okenn moun, yo di ya gentan. M ap tou fè ti presizyon sa pou nou, YouTube ba nou 12 mwa pou nou monetize chanèl la. 12 grenn mwa. Nan 12 grenn mwa sa, ou bezwen 1000 abòne. Apre 1000 abòne an, ou bezwen 4000 è de vizyonaj. Nan 4000 è de vizyonaj sa, n ap wè majorite kote ou pase anndan Creator Studio, n ap wè durée de visionnage la. Sa li trè enpòtan. Alò, pou m presize pou nou, sa vle di chanèl sa li pa gen sèlman 3 minit non, men nan 28 dènye jou yo, li gen 3 minit. Ok? M byen presize pou nou. Sa vle di pou moun ki annik fè yon chanèl, li pa met anyen sou li, na gen tan, na gen. Gen moun ki fè chanèl la, li kite yon grenn videyo sou li, li mete 2 grenn videyo. Kòman w ap fè gen sa yo rele odyans sou chanèl la? Pi devan nou pral wè sa t odyans lan. Ebyen men ni. Sa vle di, rétention d'audience, depuis toujours données retardées. Sa vle di pa gen okenn odyans, gade. 0, 15 segonn. Se bon, sou nonb de videyo l gen yo, li oblije 90. Alò, mention de j'aime. Depuis toujours. Men tout, men sa a se de, m ta di, se yon bagay ki resevwa j'aime plis, paske plis moun ki wè l, yo pa janm mete je n'aime pas. Se j'aime y ap toujou mete nan 15 moun ki, oubyen nan 33 moun ki te wè l. N ap wè page de la chaîne. Alò, sa se tip de source de trafic. Sa e trafik ki fèt sou paj lan. N ap wè page de la chaîne, sa vle di kote yo chèche l la, se nan paj chèn nan y ale, gen 43,8%. E source directe ou inconnue, sa vle di moun ki chèche, ki moute sou YouTube pandan y ap pase. Se pa yon moun ki abòne vrèman, se de moun ki ap pase ki tonbe sou li. Sa fè 21,2. Fonctionnalité de navigation, sa e moun k ap navige e ki tonbe sou paj la, 17 pwen. E autre fonctionnalité YouTube, sa vle di gen lòt fonksyonalite YouTube pèmèt. Alò, pou moun ki pa mete odyans sou chanèl sa, m ap di w, ou pa mete kontni, ou ka gen 4000 moun, epi chanèl sa, chanèl sa n ap gade a, li gen 15 moun, je crois. Li gen plis valè nan zye YouTube ke ou menm ki gen 4000 moun abòne pou ou a, epi ou pa mete okenn videyo sou chanèl ou a. Sa vle di chanèl sa ou wè ki mal mache a, li gen plis valè pase w. N ap wè, e n ap wè autre, se 8,2. Alright. E n ap eseye, la nou soti nan E nou prale nan découverte, je crois. Ouais, découverte. La, men, enpresyon. 103, alò, bon, li enpresyone moun kanmenm, 103. Taux de clic, enpresyonan. Sa e 7.8, men. Men n ap wè l. Tout la yo, sa e nan 28 dènye jou a, n ap wè. Li t ap mal mache, n ap mal mache. M pa konnen si e 2 ou 3 moun ki tonbe l moute jis la, paske l pa t gen pyès. Epi, li fè kèk jou la, menm fòs lan rete, epi l desann. Li pa jwenn anyen. Epi, kèk moun tonbe nan dènye jou yo la, li moute. Alò, se konsa m eksplike chèn. Chèn, sa, bagay sa. Ok, nou te wè sa deja, e menm li menm ki te la, men ni. Vwala, sa se odyans, n ap wè chanèl sa, li pa gen odyans. Sèlman nan top lang lan, n ap wè ki gen 100%, n ap wè lòt yo pa make anyen. Alò, toujou mete yon soutit ki prefere w lè w gen chanèl YouTube. Men top des pays, n ap wè, li pa gen okenn rapò ke l ka bay. Nou konprann? Li pa gen okenn rapò. Aj, moun ki plis gade l, si moun nan gen 18, 19 an, m pa konnen sa, laj moun ki plis gade l la, YouTube pa gen okenn rapò l ka bay. Sèks, e si se gason oubyen fi, l pa gen okenn odyans. Pa gen odyans sou chanèl sa. Sa vle di fò nou met videyo pou gen odyans, fò nou met videyo. E fò moun gad videyo yo pou gen odyans. Pito 50 moun gade videyo, nou make sure 50 moun sa, li gade videyo a omwen a la mitan. E sispann mete videyo ki manke valè. Videyo 1 minit, 2 minit, 3 minit, 4 minit. Mete videyo de 5, 6, 7, 8, 9. Nou wè depi apati de 10, YouTube tèlman bay videyo sa yo valè, lè sa, e yo ka mete spot sou videyo yo apati de 9, 10. Ou wè videyo a gen time, li gen tempo ladan. E sispann fè ti videyo de 3, 4 segonn, epi lè yon moun fè yon videyo 8, 9, 10, 15 minit, nou plenyen, epi nou pa renmen esplikasyon. Ayisyen pa renmen esplikasyon. Li panse pou ou pran bagay la, brr, w ale. Si w se YouTuber, ou vle fè YouTube, se videyo sa li enpòtan pou ou. Kontni entèraktif. E, bon, pa vrèman gen kontni. E, bon, epi, la, m fè yon ti soti la. E, m eksplike sa deja, èske, bon, m fè yon dènye rapèl pou nou. E videyo, lè w al nan videyo la, w ap jwenn tout lis videyo la. Ou pa bezwen al sou YouTube, sou sa, Creator Studio tou genyen, YouTube Studio tou genyen. E playlist, sa se yon videyo espesyal ke m pral fè pou nou. N ap wè moun sa, se yon moun ki sanble pataje playlist lan avèk chanèl lan. Paske chanèl la abòne, li menm li gen playlist li, li gen 4 videyo, li pataje l avè w. Ou menm lè w klike sou yon videyo, ou ka gade 4 videyo l la. Anpil Ayisyen pa renmen fè playlist, yo panse fè YouTube se konsa. Non, ou p ap pwogrese, ou p ap janm ka fè 4000 è de tan non. Si w gen yon laptop ou vle gade l, ou fè yon playlist, w ap li tout videyo yo len apre lòt. Men sinon, se grenn pa grenn ou oblije kanpe devan. Playlist la li trè enpòtan. N ap wè mizik souvan yo fè playlist avè yo. Aprann fè sa. E c'est sûr, m ap vin ak yon tuto pou sa. M ap vin ak yon tuto pou montre nou kòman yo fè playlist. E apre sa, kòmantè, nou konnen deja, n ap reponn kòmantè yo. Tout kòmantè ki fèt la yo, n ap jwenn yo. E analistik, nou te wè analistik sa, nou te wè l deja. E kisa m pa prezante nou ankò, m prezante nou tout. E anyway guys, m panse tuto sa rann posib gras a Kanal El Santo. Son, m ap pwofite di nou sa, se yon chanèl pou n al swiv. Si ou menm ou se de yon moun ki damou, si ou se yon moun ki renmen, e ki gen entansyon marye ak yon moun, oubyen swa, e m pa konnen, fè yon chwa nan lavi w pou viv, al swiv kanal sa, li rele Kanal El Santo. El Santo. L E E L S A N T O. E ekri, m kwè chanèl sa se sèlman 7 bagay li pale nou, li ba nou anpil bagay. Ok guys, El Santo ou pa t ban m ase kòb pou m te di sa pou al swiv chanèl El Santo a. Wi guys, e next time, next video ke m pral poste pou nou se kòman yo fè miniature. E m espere ke miniature se youn nan bagay ayisyen pa renmen fè. M pral montre nou. Si m ale sou YouTube, e m ale sou YouTube, n ap wè, sa son, sa e Netflix ki fè video sa, n ap wè li mete yon miniature sou li. N ap wè zanmi sa, li mete miniature sou li. M garanti nou premye chanèl ayisyen m ap jwenn li p ap gen miniature. N ap wè, bon, sa se yon emisyon an dirèk. Bon, m pa konn moun yo tou, m pa vrèman konnen. E nou wè, men chanèl ayisyen yo. Yo pa, n ap wè moun sa, li mete Minyati, n ap wè l mete minyati sou li, n ap wè moun sa mete minyati, nou wè. Chanèl la san minyati, li pa bèl. San minyati, yo pa bèl. Moun sa pa mete, moun sa, sa son minyati. Nou wè, men videyo a, li mete yon minyati. Men nou wè moun sa mete yon minyati, men ni. Moun sa, li mete yon minyati. Moun, ay, ay, ay. Men, moun sa, li mete yon minyati. Nou wè? Sa, li gon eksplikasyon. Moun sa mete yon minyati. Men, moun sa met minyati, li tou, depi ou wè l, ou tou konnen de mas li pral pale. Nou wè, sa se chanèl MW1 TV a, nou wè, li mete yon minyati. Ou tou konn de kisa chanèl la pral pale. Nou wè, pou kowonaviris. Lapriyè, eskize m, men nou tou wè de kisa chanèl la pral pale. Ou konprann? Sa vle di minyati a fè paj la bèl. Nou wè, moun sa, sa son Ayisyen, bravo. Misye mete minyati l, m renmen sa. Ou konprann? Nou wè moun sa mete minyati. Sa vle di fò nou mete minyati sou videyo, mezanmi. Mete minyati, mete minyati, se minyati ki bay videyo yo valè. Alò, e next video, se, m te vin la, e jis pou m te di nou next video ke m pral pale nou de minyati. Ok guys, m ale. N a wè demen ou pa pou yon lòt videyo. Ciao.